Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni ankò yon lòt fwa nan emisyon Fouyapòt pa Vèmin nan. E nou vrèman kontan yon lòt fwa ankò pou nou prezante yon nouvo emisyon ansanm avèk nou. Wilkens, nou te konnen deja, se yon ti pwoblèm non. E pa prezante yo mande w pou vin prezante la baz. Ou ka wè se timid, ou fè pit la timid. M pa konnen kisa w di la avan l vin la men m santi l timid. Si l gen lanmou pou mwen fò l timid wi. M pa t rive jiske la. Mezanmi bonjou bonswa e jan n toujou konnen l lan ti repetisyon fouyapòt pa vèmin emisyon pa w la emisyon depi w deja tande fou ou gentan konnen se ri ou pral ri paske gen anpil bèl kesyon ki pral poze a jodi a m pap ban nou manti jodi a gon bagay ke M gen enpresyon menm mwen m pap konprann sa k pral fèt la. Ok, pran ti chèz ba nou pou n chita, nou pral lage. Pa bliye pataje videyo yo, abòne, like, kite kòmantè, kite kesyon nou ta renmen pou mwen poze Bougonn yo. Se pa pou li poze m yo non, pou mwen poze l yo. Ou konprann, pou n ka avanse. Si nou renmen sa k ap fèt la, Pa neglije sa nou mande nou an. Jan n te toujou konnen l lan, nou renmen nou anpil. N ap vini. Vwala, jan nou di l lan, emisyon Fouyapòt pa vèmin, nou pral demare. Nou te gentan konnen l deja, e se kesyon oze, an nou di l konsa. Menm lè n ap fouye, sa pa vle di ke nou vèmin pou sa. Mwen menm pèsonèlman, mwen m pa vèmin. E nou ka wè sa tou. E sitwayen an vle salye yon moun avan menm li pete kouri pou kesyon ke n ap genyen yo. Ki moun w ap salye? Kerline. Kerline, nou salye w. Nou salye w, Kerline. Mwen chak fwa w monte, lè pou w fè yon kòmantè, ou toujou vle pran pou Wilkens. M ta swete ke ou fè standa bagay yo. Jodi a nou gen yon ti sipriz pou nou. Ou konn ki sipriz wi? Wè. Non, non, jiska de lòt, epi m tonbe ri tou, ou konnen. Jodi a, n ap poze w kesyon. Oh, jodi a kesyon se pou mwen? N ap poze w kesyon. W a byen konnen n ap poze w kesyon, w ap reponn kesyon. Yonn dèyè lòt. Ou prè? Ok. Wi. Fò w reponn wi. Ou konn pa reponn? M pa di sa non, men w ap reponn wi. Ebyen, ann ale, ann ale pou wè. W ap poze premye kesyon an? Non. Ann ale monchè, ann lage yonn dèyè lòt la. Ou menm premye. Pa nan rans. Ey fann ou ak kesyon la. E mete w byen pou reponn tout. Jodi a nou pran l nan kou sipriz. L ap mande pou n voye kesyon, pou n voye kesyon, nou di wi nou pral voye. Enben men li. Nou pa bon. Nou pral fann li a kesyon la. Sa nou pa fè? Nou pa bon. Tou bay doleyans ou la avan ou kòmanse reponn kesyon yo pou. Ale ale, m ap tann kesyon. M pran pou kesyon. Ou wè kote l foure telefòn li? Ou M pran pou kesyon. Paske m t ap tann nou avèk kesyon. Si m konnen m pa t ap gen kesyon, m pa t ap menm vin avè l. Ann ale. Kesyon, kesyon. Ak telefòn nan. Bann mayè. Se kote ou foure l la. N ap chofe. Èske selon ou menm lè w gade w nan glas, pou ou menm kòmsi w santi w bèl? Wi. E ou si se yon verite ou bay? Naturellement, bien sûr. Ou bèl. Exceptionnel. Si w t ap eksprime w pou kòmsi pou w di ke ou bèl, kòman w t ap fè sa nan mikwo a? Ke m bèl. E m pa kwè m bezwen di twòp bagay paske imaj la deja montre sa. 9 divize pa 2. Ah? 9 divize pa 2. 48, n ap montre w konte. Ah, matematik se pa nou bagay tèlman. Nou pa di sa. Reponn. Ou te di w ap reponn tout kesyon yo. 9 divize pa 2. Ah ah. Ah, li. 17. Ah ah. 20. Li 4, 4 pwen. 4 pwen kisa? M pa konnen, m pa gen kalkilatris nan men m. Non, li pa 4 pwen. 4.5. 4.5? Kote w jwenn kalkil sa? Itilize telefòn. Non, nou pa byen itilize telefòn. Kote w jwenn li? Oh. Kòman kote m jwenn li a? Kalkil mantal. Pa bliye ou live wi, sa vle di bay repons lan byen. Kalkil mantal. 9 divize pa 2 kisa l ye? 4.5. Ou si? Wi. Li genlè. M panse se 28 li bay wi. Non, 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 genlè li l ap jwenn repons lan la kounye a. Ann ale. Ok, bon mwen di sa. Prese, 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 prese. 4.5 li ye. 4.5? Wi. 4.7 oubyen 4.5? 5. Wi. 4.5. Ou pa bon menm non. Kote ou te fè primè menm? Ki koulè miray lekòl ou te fè primè? Oh oh, men nou ta di w mache ak kalkilatris oh. M gentan fin reponn nou tout kesyon yo. Nan ki mòg ou te fè kindergarten? M gentan fin reponn nou tout kesyon yo, kounye a m ka al verifye, m pa kwè gen pwoblèm ak sa. Sa w al verifye la? M wè nou pa kwè m. Nan ki nou pa kwè w la? I pa konn konte non. Non. 4.5. I bon. Ok, bon. Nou prale a lòt kesyon. Ou poze yon kesyon, li poze yon kesyon deja. Sa fè 2 ki gentan pati. Non. Nou poze w kantite kesyon nou vle. Men lè e mwen k ap poze, se 5 pou nou chak. Paske se nou k ba w kesyon pou poze. Ok, ok, ann ale, poze kesyon, m ap reponn. Konbyen fwa w pran jòf a yon gason kòm si w ou lonbraje? Kòman lonbraje? Kòmsi ou annik pran yon gason chita epi ou wè ou pran jòf epi ou sou sa. San w mache. Kò w tresayi. Janm w tranble. Kòmsi m jis gade l? Ou konprann. Non, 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 m pa kwè. Kòmsi m jis gade l oubyen m avè l? Jan w tonbe kote i pa dwe tonbe. Ah non, sa pa ko rive. Epi w ebranle. Pou m gen sansasyon, fòk gen touche, fòk gen. Nou pa fin di sansasyon. Ok, ok, pou m kisa w di? Janm w tranble. Pou janm a m tranble, janm a tranble, m pa konnen, fòk gen touche, fòk gen anbrase, epi sa ap vini. Men m pa ko jis wè. M ka wè yon gason m di, wow, li cute. Li gen bèl pekto, li gen bèl dèyè. E. Chak fwa w di wow. Kidonk fò m al nan spò, ebyen? I pa pran. Fò m al nan spò. I pa pran. I pa pran moun. Ah, ou deside pou li? Ou pou deside pou li? Non, i pa pran moun. Chak jou i pa pran ki pa pale. Moustache yo. Hein? 48. Ay, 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 m ap grate yo. Ok, kesyon, ah, monchè, ou ta poze yon kesyon ki pi fèb, men. Ki kesyon ou vle nou poze w? Nenpòt kesyon. Oh, ou konn ki kesyon pou poze m. Ann ale. Hein? Kesyon. Ou konn ki kesyon pou poze m? Ou poko janm leve nan maten epi w fè sa epi w manke endispoze? M pa konn endispoze men. I konn santi. E lè i konn santi kòman w konn like? Ou pa janm parèt devan moun ditou? Anfèt, pou byen di w, wi, m konn parèt devan moun. Yo pa konn di w sa k pase? Men Non, paske m pa renmen pale nan figi moun konsa. Men, eben. Men m asire m bwè dlo epi m manje, mwen manje bagay ki ba bouch mwen gou sant, konsa m manje yo epi. E ou zanman? Sa poko janm rive w? Kòman w cho pou poze ti fi a kesyon sa? Kiyès n ap poze kesyon? Mwen, ou, oubyen li? Paske m fache pou kesyon w poze la. Sa l ye pou ou? Kòd lonbrit mwen. A men pran mitan non. Non pran mitan. Sa fout vide l atè la. Pran mitan. Paske se genlè kesyon e pou ou yo, pran mitan. Mezanmi pataje. Si nou renmen kesyon k ap poze yo, pataje. Waw. M pa t espere sa jodi a non. Sa w pa t espere? Sa w pa t espere a, se li menm menm li ye. Sa w pa t espere a, se li menm. Ou pa gen yon ti je pou Wilkens menm? Men l ap gade m la gen je. Kòm yon ti je pou li. Kite m, kite kesyon yo poze. Se ti kal nan je m gen pou li? Si w pa konn gade. L'amour, l'amour, l'amour. Hein, si. Oh, l'amour, tankou si m konn renmen? Non. M te gentan konnen sa wi, m jis poze l kanmenm. Èske pa aza kòmsi. Nou pa ka ba tèt an nou manti monchè. Ah. W ap kite m pale? M ap tande w wi. Èske pa aza kòmsi ou poko. Paske mwen konnen kesyon mwen, kesyon m pa nan sak sa. Ann ale, ann ale. Poze kesyon. Ou poko kòmsi e janm gon zanmi w ki gon mennaj epi men mennaj la tèlman kòmsi pèfèk kòmsi ou santi fò w ta fè de kou ake i tou. Non. Ou poko janm anvi, se kòmsi ok kesyon an, ou poko janm anvi vòlè nonm a zanmi w? Non. Ou konnen pa gen manti la? Bon, Depi se manti, n ap konnen. Pa gon bagay k ap detekte manti yo. Oh, n ap konnen. Si m reponn ou pa dakò, sa se ou menm. Kounye a ou pa ka vin di m ap bay manti. Next video n ap kanpe nou di w men manti ou te ban nou. Ebyen ok. Ok. Kesyon. Ou poko janm jwenn yon nèg ki di w ou pa dous? Non. Sa vle di selon ou menm ou dous? M pa di m dous, men m pako jwenn nèg ki di m mwen pa dous. Kesyon an se te si w pako jwenn yon nèg ki di w ou pa dous. Ok, kounye a kesyon an pwolonje. Ou pa di m kesyon an gen 2 volè. Depi avan w di m. Nou pa bezwen 2 volè. Kesyon a 2 ou 3 volè. Nou pa bezwen 2 volè. Men, èske w dous? Vwala. Bon, sa rete pèsonèl. Tout bagay negatif rete pèsonèl. So li pa dous. Ou goute m deja? Kòman w ka jis di m pa dous? Mwen yo rele m Mielito. Next question. Mwen yo rele m Mielito. E pou reponn? Mwen yo rele m Mielito. Non, nou pa rive jiske la. Talè a ou sot tande sa l sot di w, li di w li pa renmen w. An nou rete la. Mèsi pou konpreyansyon w. Enben, ou ka tou di kòmsi n ap fè yon emisyon la ou vin kare moun ak moun. M pa kare w. Men e kòman pou ta pa. M te poze l yon kesyon, li di non, li pa renmen w. Pase bab, bab chat ou gen yo, mòd moustach ou gen yo pa reprezantab pou li. Ou pa manjab. La ou pa kab di Mielito ankò paske li pa bezwen w. Li deplimab vre. Di m non yon atis sou kontra avèk li la, w ap anvi manje l tou kri. Ah, Jason Derulo. Pa gon atis ki rele Oh. Plaît-il? Jason Derulo. Ou ka pran wi. Ou pap menm kite yon non, ou ka pran wi. Oh, Jason Derulo, tout sa, tout bagay. T ap ponpe sou li. Jason Derulo. Ou pa nan rans. Ok. Poze non. Èske li gen moun poko janm ap pale ak ou san tout a mete kach nen? Men bon sèl fwa deja. Fò pa pè reponn paske nou t ap pale sou sa. E verite m ap bay. Non. Paske i konn pa kole pou ou twòp. I konn pa kole pou ou twòp. De tout fason sa poko janm rive. Non. Pa bliye se yon sipriz n ap fè l. Kesyon n ap poze yo sipoze afekte l. Nou p ap poze kesyon ki an favè l. Kòman sa w di la li? Ok. Sa vle di ou pa bezwen site non papa w Likenson. Kounya la chen ap ba w ki non. Bon m gentan di w papa w ou di chen. Ou serye? Se w son pitit chen? Ou pa ka papa m non pli. Ok, ann ale, kesyon. Ou gon lòt kesyon? Misye ye. Èske w poko janm jwenn yon nèg pou ou anvi kanpe pou di l ou renmen l? Oh, m fè sa deja. M di gason m renmen yo deja. Depi m renmen yon gason m ap di l m renmen l. M gen dwa di m pa ko prè oubyen m pa deside nan yon relasyon avè w men m gen santiman pou ou. M fè sa yo deja. Men nèg sa yo èske ou konn avèk yo? Non. Èske ou poko janm ak de nèg? Anfèt, ok, anfèt, si kòmsi. Se kòmsi li renmen m tou epi m deside gen yon relasyon avè l. Kijan m ka di sa? Jan w pral di l la. Non, tankou, ok, si l ap tcheke m epi m gen santiman pou li tou, m di, wi, m renmen w, e nou ka nan yon relasyon. Men gen gason ke m pa t ansanm avè yo ki konnen ke m te renmen yo, m jis eksprime santiman m. Men yo di yo pa bezwen w. Non, se mwen ki pa t prè pou sa. Ou di ou renmen yo, lè w fini ou di w pa prè? Ok, yo di m yo renmen m. Non, non, non. Yo di m yo renmen m. M di ok, m gen santiman pou ou tou. Men m pako prè pou m rantre nan yon relasyon ansanm avè w. Epi yo di ok. Men n ap gen pou n antre nan relasyon. Non, pa t gen sa. Bay verite nan kesyon sa. Kesyon w pral poze a? Ou te benyen pandan jounen an? Wi. Verite m di? Konbyen fwa w benyen pa semèn? Pa semèn? Non, pa mwa. Bon, sensèman m pa renmen benyen men m fè efò pou m benyen chak jou kanmenm. Lè l fè cho anpil, maksimòm m ka benyen 2 fwa. Kijan m ka fè konnen w benyen chak jou? Petèt ou bezwen vin nan douch la menm. Oh! Nou rive, nou rive. Bon, bon m pa wè kijan m te ka pwouve w ke m benyen ankò. Kòm l ap pi fasil pou misye al verifye. M pa wè kijan m te ka pwouve w yon bagay konsa ankò. Ou pa vle misye al verifye? Nenpòt nan nou k vle al verifye. Non, misye ka al verifye. Ah wi. Mwen renmen tate poul. Demen leve m ap. I pa poul. Verbe être au présent de l'indicatif. Verbe être au présent de l'indicatif. W ap kole m. Men li te gentan di l deja, ou pa t bezwen repete l. Repons lan pou bay sèlman. Fò m resite l? Non, pa resite l, chante l. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Le sommes. Nous sommes. Apre sa? Vous êtes. Epi? Ils sont. S-O-N-T. Comment vous êtes écrit? E muet, T-E-S. J'ai dit vous êtes. V-O-U-S. E muet. Space. Ah. Vous êtes pa de, pa kole. Bon, si w konn kijan l ekri deja, m pa kwè m t ap bezwen mete space la deja. M pa konnen. Ann ale, ann ale. Ya wè, fè yon remix ak li pou li. E muet. DTS. DTS. Mwen di DTS. Yeah. Fè yon ti rap pou nou. Ouh. Sa poko menm mwatye. Men ou santi w byen, ou santi w byen eple vous êtes. Ou mèt reponn. Wi, nou chanje bagay la wi men. Nou pa konn kijan vous êtes ekri? No. Mwen m pa konnen. Ok, m prefere rape a pito. Non. Fin bay vous êtes. M di l ba ou deja. W ap fin bay vous êtes la. Ou te jis ajoute espas la. Ok, kounye a m ka tande byen. Ann ale. Vous êtes. Sa pa jis. Nou konnen. E poukisa w fè m repete yon bagay ke m di deja ke nou konnen? Paske li pa jis. Nou prale. Ok, poukisa nou bezwen enjis avè l? Fanatik yo anvi wè e yo anvi tande. Vous êtes. Nou koken. Thank you. Kijan w fè konnen? Si w pa ko ye la pou li p ap bon. Si w pa korije la pou li p ap bon. Ann ale, ann ale. Si m pa kisa? Si w pa korije sa w sot eple a la pou li p ap bon. Kòman pou m korije l la? Epi si m bezwen korije, se tout pou m korije nèt? Yep. Vous êtes. Ann ale. Eple l. Ok, pwononse l byen pou m ka eple l byen. Vous êtes. Vous êtes. Jan w te di l la, lè w t ap konjige vèb la. Ah, e li k sot di l. Ah men ok, kijan w ap di l ou menm? Deuxième personne du pluriel. Kite m. V-O-U-S. Espas. Kite m nan vèb la nèg. M-U-E-T-E-S. M-U-E. Se M-U-E sa m pa konn pou sou. M pa konprann. Non. Non. Vèb la pa gen sa ladan. Vèb pou ap pran poul tou. M pa pran pou n di tout bagay ke n ap fè m konprann se pa sa. Talè a sa n fè m pase nan matematik, matematik la te sa. Ay, nan eta sa m te ye la. Gougou, let's go. Gen gougou. V-O-U-S, E, Gen gougou? E-M-U-R. Sa k gougou a? Sa ki M-U-R pou ou? M-U-R l di ankò wi. M-U-R. Hee, nou mele. Vous êtes M-U-R. Ban mwen. M-U-R ou wè. M-U-R wè menm. Ou pa nan rans. M pa janm di M-U-R la. Ou te di. M pa bezwen wè vous êtes pou mwen ye la. Kounye a korije. Korije. Di fanatik yo m mande nou padon m te fon erè pandan m t ap spell non. Nou tèlman fè, nou tèlman ap pale nou ajoute erè la, epi nou vle se mwen k pou di fanatik yo ke mwen te fè yon erè. Devan kamera w ye. Pa bliye nou gen pou nou ka al pase l pou wè kiyès ki te fè erè a, si se ou. Epi al pase l. M pa gen pwoblèm. Nou te fè erè a. Kounye a korije. W ap di fanatik yo eskize m paske m te di MUR a vre. Li pa menm bezwen di fanatik yo. Ou wè fanatik yo gentan eskize l. Kounye a, ann ale. Eple vous êtes. Ou sot gade l. M pa p eple l ankò, m eple l 2 fwa deja. Sa vle di malgre w eple l li pa bon, ou konsidere sa yo eple kanmenm? N ap fout fè Tony Mix fon mizik ak li pou nou, on kabòtay pou nou. Pa reple, pa korije. E ou m ap tann wi pou next kesyon. Oh e ou m ap tann pou next kesyon mwen menm. Ya, li p ap korije. Talè, next kesyon. Eple vous êtes. Non. Sa pa next kesyon. Next kesyon an se te m pral chante rap. Anben ok. Rap pou nou. Rap kreyòl. Rap kreyòl, e pa rap anglè non. N ap tande w. A 25 ans. Si w vle w ka featuring mwen. Rap kreyòl, li pa t presize ki rap. Non, w ap rap. Men ok, ou mèt rap. Si w vle w mèt rap chinwa menm. Nou pa gen pwoblèm. Ki mizik rap m konnen? Sa w pral di nou an? Wi. Oh oh. Sa nan pati a? Refren an sa. M santi sa. Ann ale, ann ale. Pak. Ann ale. Tann, m pa ko ka wè mizik rap ke m konnen. Nou pa di w entèprete non. Nou di w rap pou nou. Sa vle di w ka envante tou si w vle. E ni lè nou di w rap la e pa bagay yo fè nan moulen. Ni pa fè moun kriye, ni pou fè moun leve kouri la tou. Ou pral leve kouri. M sonje m te konnen men m pa konn si se yon presyon ki sou mwen. Temwanyaj a Marie Michelle yo sa ye. Marie Michelle li te bay la e temwanyaj. Rap sa pa mal non. Mwen sonje mwen te konnen men mwen pa. Ban nou li ankò. Dakò ban m ti tan an tanpri tanpri. Waw. Sa e refren. Dezyèm kouplè. Hold on. Sa se refren. Ou fini? Non, nou tèlman ap pale, m pa ka konsantre pou m panse. Paske lòt kesyon an cho. M toujou tande, ap tande mizik, sa k pase? Stress la. Rap sa pa mal non. Nou mèt poze w next kesyon. Ou pa ka rap. Wi. M pa ka sonje okenn. Kilòt poko janm fè 3 jou sou ou? Non. Bon ou chen sanwont sa. Ou kite m poze twòp kesyon wi. Sa poko rive w pandan kòmsi w chita nan piblik epi w fon pete. Ki santi. Pete a tèlman maledve kòmsi ou moun yo pa wè se ou k fè l non men ou santi w wont tèt ou. Non. Ou poko pete lekòl menm tout sa. Non, m pete lè m nan kabann mwen. Sèlman lè sa? Yep, e lè m nan chanm. E lè m nan chanm mwen epi m gen pete epi m pete. Anben w malad wi. De moun pa ka pete yo gen èni? Paske li di, sa vle di ou, se lakay ou rete. Ou poko janm fè van sou mennaj ou? Oh wi. Lè w fè l an jwèt oubyen? Sa vle di n ap fè konkou pete pwèt pwèt. Non. Kisa k dwe funny la? Sa k dwe funny konsa? Bagay yo fè byen jodi. Lè i bon di i bon manman. Kriye oubyen kontantman? Non, jeme. Antouka nèg la si w ap tande la ou konnen i konn pete sou ou. Li konnen. Ah ok. E lè w pete sa w fè? Lè m pete sou li? M ri konsa m di bon dezole. M p ap rekòmanse. Pwèt pwèt. P ap rekòmanse? Epi nan aprè midi ankò pwouu. Ey la do boule aswè a. Kè l kontan. Wi. Ah, oh papa. I genlè sonje gen yon gon pete i te fè, pete a te chante. Gon lè, Ok. Ah, kesyon sa papa i gen di. Ah, hey. Ok. Antouka, m la. Kiyès nan nou k talè lè sa? Ou menm oubyen li menm? Non, se pa, m sonje premye fwa sa rive. Kòt a kòt nou te. Non, premye fwa sa rive sanzatann epi. Pyout! M fè ti pete, m panse l p ap santi epi li te kouche kote mwen epi di, m pete. Pete a te santi. Ok. Ou pa bezwen imajine jan l di kounhouk sa. Ala mechan. Epi depi lè sa tou, ou tou korije konnya, se yon kesyon de pwè. Anvan yo vini m genlè di m ap pete. Oubyen, si bagay la vini m di, oh, m pete. Ay si l santi, men si l pa gen okenn sans, m pa di anyen. Men èske lè w gon mennaj, kòmsi ou twouve se yon pwoblèm gen de bagay kòmsi lè w rive fas a li. Pa egzanp, m panse si w gon mennaj se nan pi bèl bagay li t ap ye lè w kòmsi w fè yon ti pete sou li. Se yon bagay, tout sa w ap grandi nan. Anfèt, sa te etone m, se paske se jan l te santi. Se paske l te santi kòmsi se koulè anndan trip ou. Se santi l te santi a. Se te premye fwa, epi m ap imajine w premye fwa epi pou m ap m fè w pete santi konsa, m di oh. Mwen an fè mwa ki mennaj an m se plezi sa nou te konn pran sèlman. Ou konn fè manje? Gade l ap pete sou li, gade m la pete sou mwen. E m ka di w sa te rann mwen yon ti jan pi bagay. Lè l di m pa t wè sa se yon bagay ki te ka. Yo pa mande nou temwanyaj non, e li k ap pale. Te fwase, ou konprann? Donk, de kounye a griyen dèyè w. An nou kite i pale. Griyen dèyè w mouche. Pou beni. Ou konn fè manje? Pa vrèman. Ou poko janm fè manje pou mennaj ou den? Bay 100 gou. Nou fè manje ansanm wi, wi. Li jis mete bagay yo men ou jis mete dlo. Non, lè m pran san m konn fè bon ti manje. M jis pa ka fè anpil manje. Men, m ka degaje m lè se ti manje. Legim yo pa mal. Ok. Bòt kote. Yo pa mal. Ok, and ou anvi nou poze w plis kesyon toujou? Wi? Ok. Ann ale. Li gentan di wi depi avan nou mande l sa. Ou reponn wi avan pou m di wi. Ou gentan di wi. Depi avan pou m di m konsa ou gentan di wi. Ou tèlman di ou di, m ap tann kesyon. Ou renmen mennaj ou anpil? Wi. Je l'adore. Ou konnen lè w adore yon bagay, ou derèspèkte Bondye. Non, se pa nan sans sa a. Ah, ok, ok. Se pa nan sans adore yon moun. Ou ka tèlman yon moun di, ah, mwen adore moun sa, men se pa fason pou m priye. Se kòmsi, se yon apresyasyon oubyen yon lanmou ki tèlman fò ke ou ka imajine, ou ka itilize mo adore. Èske w gen yon mesaj itil ke ou ta vle bay espektatè, espektatris yo? Wi. Vas-y. Ok, sa m te ka di se kwè nan tèt nou e pa kite sa moun ap di, kit li pozitif ou negatif, chanje rèv nou oubyen nenpòt desizyon ke nou ta vle pran nan lavi. E nenpòt sa k rive, kit li se w byen, kit li se w mal, wè sa kòm, bon, si se w byen, sa bon, men si se w mal, l ap gen yon leson ladan l kanmenm, wè sa kòm yon leson. E sitou pou medam yo, kwè nan tèt nou e renmen travay, renmen biznis, epi pou n endepandan. Se tou. Se tou se yon pati tou? Non, m fini. Kesyon. M bezwen konnen si se sèl mwen ki gen bouch. Nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti? Ki tèt Kaderik ki te sou Ayiti? Poze lòt la kesyon. Li pa kesyon m ap poze. Ah, sa pa kesyon monchè. Men wi! Sa vle di la gen timoun ki k ap swiv nou la ki ta byen renmen kòmsi konnen sa. Timoun sa yo bezwen al etidye. Ya, la kounye a ou pi gran w ap tou enstwi. Talè, talè. M dakò wi, timoun yo bezwen al etidye. Kounye a e ou ki te timoun tou. Donk ou te etidye. Reponn kesyon. Wi, m te etidye nan ki ane? 1492. Oh oh. Kote w jwenn 1492 sa? Men yo pa te mete nan liv. Talè, talè, talè. Kote men, non, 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 non. Talè. Nan ki ane? Sonje kesyon yo. M dakò nan ki ane Se nan ki ane. Ou pa di m de tèl tan a tèl tan. Pa t gen kesyon sa. Konsa m fin reponn kesyon sa, epi se tou. A men se bon, se bon nou poko konnen si bon ak si pa bon wi. Kote w jwenn li? Al verifye pou. A men ou verifye. I fin, genlè li, yo mèt tou ba l djòb sa wi. Verifye. Sa m di yo nou toujou gen yon pwoblèm. Men lè m verifye m jwenn egzakteman repons la. A men si la li ou resi te mèt, ou te mèt verifye. Pase m pa konprann. Ki kote w jwenn, mil kisa y di ankò? 1492. Kote w jwenn li? M pa konnen non, li pase nan tèt mwen. Èske w pa gen 2 grenn moun ou ta renmen salye la? M tèlman gen anpil. Jis site non 2. Quickly. Ah, kesyon. Kiyès m ka site la? Tan an pase. Kleng! Èske w se yon moun ki alèz pou pale de lanmou? Wi. Selon ou, kisa lanmou ye? Waw. Lanmou se yon fason, m ka di, yon sòt de santiman ke ou ka gen pou yon moun, epi ou eksprime l, e yon sòt de inyon ki ka ini moun. De toute façon, c'est quelque chose de bien. Lanmou se quelque chose de bien. Voilà. Pase tout premye sa ou t ap di yo, m te manke pran sans yo. Ok. Lanmou, ok. Se yon bagay ki byen e m ankouraje nou fanatik yo bay lanmou, menm si n pa resevwa. Resevwa. Bay lanmou. E, wi, se sa, pataje. Èske w poko janm bo yon lòt moun sou bouch pandan w gen mennaj? Ou pa sonje? Non, se pa pa sonje, non. Ah, ok. Non. Men ou pap kite m poze. Èske konn. Jewograf ou gen oubyen istwa Dayiti? Talè, se chak 5 kesyon m poze m ba w poze youn wi. E pou engra. Jewografi oubyen sivik oubyen filozofi? Nenpòt. Se te matematik. W ap jis reponn. Mwen poze m. Ann ale. Ah, ou vle m poze w Non, non, paske ou menm tout kesyon w poze m yo se matematik, istwa. Finalman gen lò pè m ke pi, paske m wè kesyon m yo pi bay. Se pa pè m pè w, se pa pè m pè w. Non, m pa pè w. Pandan mwen m wè kesyon m yo pi fasil ke kesyon misye yo. Ok, ok, bon mwen al fè menm branch avè misye. Èske pa egzanp ou poko janm leve nan maten kòmsi ou poko janm epi lè w pase men anba tete w wè li plen kras? Non. Sa di w toujou pran swen anba manmèl yo, ti bèl sa yo byen jere. M pa gen manmèl. M toujou pran swen tete m. Ti tete. E sa w al fè jis la? Se kesyon. M ap fè ti bagay senp, ti bagay ki kòmsi m p ap poze. Ou si se ti bagay senp? Men ou di ou pa renmen benyen, kòman w fè pa jwenn kras nan yo? Paske m pran swen kò m. Si w pa renmen benyen, kòman w fè pran swen kò w? Se pa sèlman benyen pou benyen pou pran swen kò w. Ok. M wè kesyon m yo, m wè ti kesyon m yo pi mal pou li bon. M jete Twal mouye. Bagay sa. De tout fason se pa sèlman benyen pou benyen pou pran swen kò w. Yeah, paske ou ka pase twal mouye tou. M pa konnen non, m di se pa sèlman benyen. Ou pa di m presize konsa. Kòman w fè pa konnen? Ou pa di m presize konsa m pa gen Non, m pa mande, jiske la m pa mande w pou presize, se kesyon k ap poze, reponn kesyon yo. M pa konnen. Ok. Èske nan tout kesyon ki poze deja yo gen youn ki deranje w? Non. Si gen youn ou t ap vle pou nou retire nan sa n poze deja yo, kiyès li t ap ye? Pa l la. Èske m jwenn kras anba tete m? Ah. Ou t ap mande pou retire? Wi. Èske se paske se yon verite oubyen se paske se yon mansonj? Ah, paske se yon verite? Ok. Nou vrèman dezole. Kòman fè renmen reponn kesyon, reponn. Ou poze m yon kesyon, ou pa ban m 2 segond epi ou gentan reponn mwen. Oh! Anndan tout kesyon w ap mande pou retire, sa ki pi senp la, ou mande pou retire. Kesyon yo pa senp. Lè kesyon yo pa jewografi, yo pa istwa, monchè. La reponn ou. Ou tande byen sa l di w la. Ou wè malgre m mande l, m poze l kesyon, m di l èske se paske li verite oubyen li mansonj, li di m paske se yon verite so li. Non, ou reponn paske se yon verite, ou pa reponn paske se yon. Oh! A bon antrave m. Ou antrave m. Ok. Ki kesyon w ta renmen m poze w aktyèlman la? Ki kesyon m ta renmen w poze m? Aktyèlman m pa konn sa k ap pase nan tèt ou. Ou pa bezwen konnen, ou ta renmen. Nenpòt kesyon. Nenpòt kesyon pa yon kesyon. Nenpòt kesyon sa vle di ou gen chwa. Ou pa renmen lè w gen chwa? M pa twò anniye mwen m kite w ak li. Sa mwen li di m se pwoblèm. Li di m se yon pwoblèm. Sa di mwen m kite w ak li. M la, m ap asiste. Èske w pa konn rete anba SL ou genyen? Kòman yo rele bagay sa? Bil? Yeah, bil. Oubyen pwal anba SL ou chanje koulè? Non. M raze souvan. E depi jèn aj m ap raze. Bon, natirèlman m ka di sa, yon moun konsa l ap difisil pou w ta retwouve bagay sa nan li. Paske, men m ka poze w yon ti kesyon kanmenm. Non, talè, m gen yon kesyon. Depi kilè w te konn mande pou poze m kesyon? Talè, talè, m gen yon kesyon. Sa misye ye pou ou? A men, Luc, m pa bezwen pou li. Kèt! M pa poze w kesyon, zanmi. Non. M pa poze w kesyon. Sa misye ye pou ou? Se yon kesyon w poze li, ok. Yonn nan kesyon yo, li fè pati de kesyon. Sa vle di se sa li ye pou ou? M just pa konprann kesyon an. Kisa bougonn ye pou ou? Kisa bougonn ye pou mwen? Yeah, sa nèg bab chat la ye pou ou? Sa nèg bab chat la ye pou mwen? Chak fwa misye di pale m de bab mwen gen pwoblèm wi menn. Bougonn? Bougonn se Kòman kòlèg. Sou mamote. Kòlèg de misyon m li ye. Ok, kòlèg de misyon. E ki dwa l chak kesyon m poze pou se li k vle reponn pou ou? Bon, li gen dwa jwe vle jwe. Li pa gen dwa. Avoka, sa pa pwoblèm. Li gen dwa vle jwe wòl sou moun nan. Men tande, se pa sou moun, li reponn deja. Men fòk a gade yon moun. Sa w bezwen touche l pandan w ap pale? Fòk a gade yon moun ak yon kesyon pou wè èske kesyon sanble avè l. Men pou bon kesyon yo, kesyon yo tou. Oh! Sa kesyon m yo gen? Yo pi mal. Se ti kesyon saj wi m poze. Kesyon m yo, tande. Ti kesyon saj ou poze m. Men ti kesyon saj ou poze tou li. Se vè. Oh yo pi mal. Kòman? Pa m yo saj, yo desan. Tanm mwen, sou kisa w di ta pou di pa m yo pi mal? Paske yo voye w nan. Poze dènye a, dènye a ap fè m kalifye w. Sa k pou vo se dènye kesyon. M pa konnen, poze sa w poze a epi l ap. Poze. Non monchè ou k pral poze kesyon ou ta pral poze a. M byen anvi tande. Pou le moman la. Kòman Attention. Wait up, wait up. Ann ale. E èske pou le moman la pandan n ap pale la menm, èske Ayiti gon minis? Gen premye minis? Ayiti gen gouvènman? Claro. Oh. Si gon prezidan k ap gouvène kanmenm, fò gon minis. M pa konn non yo youn. Men an reyalite gouvèneman fèt de ni premye minis ni prezidan. Si l mande w si l gon gouvèneman, ou di claro, ou tou reponn pou li wi. Did you know that? M mande y non, m mande y, m mande y, m mande y èske gon, èske sa, si gon, a di, ès, ki non minis lan? M pa konnen.